Ranje cheve a. Èske nou wè m byen? Hello, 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 hello guys! Sa ka fèt, sa ka fèt. Bonjou, bonswa pou ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, sa depan de lè n ap gad videyo a. Non pa m se Ivy. Si w fèk tonbe sou chanèl lan, non pa m se Ivy, mwen pote yon ti videyo pou ou. Tou dabò, m pot sa m gen cheve a la. Si m te gen cheve m ta fè twòp. Si w fèk tonbe sou chanèl sa m ap di w byenveni. Si w te sou chanèl la deja, m ap di w welcome back. E jodi an la mwen pote yon ti videyo pou nou ki se sak nan valiz bebe. Ok. Pou dabò m ap mande nou pou n abòne a chanèl la, pou nou like epi pou nou share avèk fanmi nou, zanmi nou. Guys, m tèlman fè efò pou m poste pou nou, nou pa fon ide kilè l ye la. M ap ba nou gade. Nou wè kilè l ye? Èske nou wè? 1 è, 1 è 7, ok? 1 è 7 di maten m ap filme pou nou. Se sak fè fò nou banm love lan ok m espere video sa ou pral gade a si w son future maman kòm map ede w kòman pou prepare valiz ou e kisa kap enpò pa di m wè kamera yon ti jan banm fikse l ok video sa ap ede w video sa ap ede w pou future maman yo kisa wap bezwen pou pou valiz bebe. Excusez-moi. E, oh, chak sa m di m bouke, m bouke, m bouke. Sa m ti bout madanm. So, yeah, bon met sa konsa. Non, pa bon. Ok, sa ka vrèman enpòtan pou mete nan valiz bebe. Ok, m te di nou m ap pot videyo a pou nou. Se fèt! Donk, m pral pataje. M pran rad la pa vle. Bye guys, banm, banm. Ok, sa va maintenant. Ok, so valiz lan se konsa l fèt. Ok, sa e valiz pou l ale, pou n ale lopital la. Mwen ranje l paske nou konnen fò toujou ranje. Lè w ouvri valiz la, ok, pa konn si nou wè l byen. Lè nou ranje valiz la, n ap jwenn ti dra sa. Ooh, santi bon, paske m lave yo avèk bagay ki vrèman, vrèman santi bon, kòmsi, ok, ki pa, ki gen sant bebe, ki fèt pou lave, rad bebe. Ki koulè li ye? Li ble, li vrèman soup e dous. Nou wè? Ay premye sa n ap jwenn. E, bon, m ap plwaye l pou evite. M pa konn si m ap ka ranje yo menm jan, guys. Paske m te pran san m pou m te ranje l. Ok, se sa w ap premye jwenn lè ou ouvri valiz la. Paske m tou ranje yo pou lè m rive lopital la, lè yo mande papa bebe valiz la, pou tout ti bagay an òd. Ok? E lè w ouvri valiz la, w ap jwenn premye sa e sa mwen te bay fè pou bebe. Ok? M p ap kite nou wè non an. Paske non an se yon sipriz. Non an ekri la. Ok? M p ap kite nou wè. Sa e premye rad l ap mete, guys. Lè yo vin mande rad pou li, se sa pou yo bay. Premye rad sa. Ok? Se premye rad sa, li vini, li vini avèk yon, li vini avèk yon ti bonè ki konsa. Ok? Non an ekri la. M pa konn si nou wè byen. Ok? Li gen yon kouwòn ladan l paske nou gentan konnen se yon prens k ap fèt. Li gen 2 ti gan. M pa konn si se gan yo rele, men pou mete nan men l. Yo fèt konsa. Ok? Yo fèt konsa. E answit, mwen mete yon ti ba brodez. Ok? Pou yo mete anba ti chat la. Paske nou konnen fò l toufe. Ok? Se rad sa mwen vle pou yo mete sou li premye jou a. Ok? Apre sa, n ap jwenn sa, ki se yon bagay pou mete la konsa pou fè l rann gaz. Ok? M pa konn si l ap gentan tete oubyen si l ap gentan bwè lèt nan lopital la, men nou konnen li vrèman enpòtan, donk. E, ok, apre sa, kisa n ap jwenn ankò? Mwen mache avèk 3 ti bone tèt. M pa konn si m byen di, guys. Ti bone pou mete nan tèt li. Kamera pa di mwen l ap fè nou bagay la. Fò m byen fikse l pou n ka wè m byen. Ok, sa va. Ok. M mache a 3 ti bone. 3 ti bone. Ti bone konsa yo. Wè. Sa e premye ti bone a. Sa se dezyèm nan. Sa se twazyèm nan. E apre sa, sa se yon ti konplè. M kwè ti konplè sa vin avèk youn nan ti bone yo. Ok? Ki ekri "You are so brave." M pa konnen. M pa amerikèn. But li vle di ou brav. Ou brav. M pa ka tann pou pitit mwen nan menm, guys. M just pa ka tann. Ok? Period. Ok, sa se yon ti pantalon. So, se sa. Ok? Sa se dezyèm abiman l. E answit, m pote yon lòt. M pote yon lòt ti babotez mwen. M renmen ti babotez sa anpil. Sa se yon lòt ti babotez, li a fèt konsa. Apre sa, oh, m mete yon, m gen yon lòt ti bone ankò, guys. Sa fè 4 ti bone m pote. Nou konnen kòmsi m pa konn konbyen jou m pral fè lopital la, m pa konnen, men m mache tou pare. Apre sa, m pote yon babotez. M pote yon babotez ki gen manch long, ok? Ki manch long. Mezanmi, genlè m pral ret lopital sa paske m pote anpil bagay, ok? Apre sa, m pote ti chat sa. Nou konnen ti chat la vrèman enpòtan pou bagay li. Ok? M pote ti chat sa. Ki tou a ti bone l. Vrèman cute. Ok? Ki vrèman cute. Bon, nou gentan pati pou 1, 2, nenpòt, bon, mwen. 1, 2, 3, 4. Rad, nenpòt 4 a 5 rad. Epi m pote yon lòt ti chat ankò. Ok? Bon, m montre nou l byen. M pote yon ti chat konsa. Ok. M pote yon ti chat. M pa ka tann pou pitit mwen an just la, men m pa ka tann. Kisa m pote ankò? Ok, sa se bwat poud. M poko mete poud ladan. Bwat, m konnen yo p ap vle pou l mete poud kounya, paske se bagay santi bon. So, m mache a poud sa ki se Johnson. Ok. Men m pa mete poud la nan sa pou l pa chavire, pou l pa tonbe. M pote bwat poud la. E m pote shampoo. M konnen bagay sa yo p ap itil vrèman, men m konnen. E answit, m pote yon bwat savon. M pote savon. Ok. M pote bwòs li. Bwòs tèt li. Ok. A peny lan ladan. Ok. Epi sa yo, m pote sa, se wipes. M avanse pou m ka wè. M pote wipes. Epi m pote bwat wipes la. Lè nou retire ladan, n ap jwenn, n ap mete ladan. Ok? Li vid, se bwat lan. Lè nou rive lopital la, m pa konnen si n ap sèvi ladan, pou n mete ladan. Ok? Ok. Apre sa, m pot diaper. M pot diaper. Ok? Bon, m pran tout sachè a. Lè m di manman m, mete yon 5 grenn, yon 10 grenn daypè nan valiz la, li di m met tout, met yon pake, met yon pake. Bon, m tande l se manman m, ok? Bye! An m pral gen travay nan men m, m pral gen travay paske m deranje bagay yo. E m p ap ba nou manti, si se pa pou m te fè videyo pou nou, Apre sa m pote yon ti dra. Yon lòt ti dra. Ok? M pote yon lòt ti dra ki vrèman bèl. Ok? M pote yon lòt ti dra. Sa fè 2 ti dra. Ok? Sa fè 2 ti dra mwen pote. M pa fò nan plwaye. Se youn nan rezon si YouTube pa te pran tan pou mwen. Apre sa m pote ti dra sa ankò ki gen yon ti nounous ladan l pou mon bebe, pou mon papi. Ok. Dayè pandan m ap fè videyo a la epi m gen tranche boom! Hey! Ok, ti dra a fèt konsa. Ok guys. M pa vle twò chifonnen paske yo repase. Ok. Ti dra fèt konsa l vrèman bèl. Ok. Quoi d'autre? Apre sa, m pote yon sison. M pote yon sison ki gen yon ti nounous. Tankou yon ti desen nounous ladan l. Nou wè. M pote sison. M pote sa yo pou mete nan men l. K ap ale a lòt rad yo, ok. M pote, gen youn k ale avèk rad ki ekri non l lan, pou m mete sou li premye jou. Rad sa m bay fè l espesyalman, guys. Premye rad mwen montre nou an. Ok, apre sa m pote yon lòt ti chosèt. M pote yon lòt ti chosèt. E m pote chosèt sa. M pote chosèt sa. Chosèt blan. Ok, m montre nou. Waw, nan ti pye bebi m nan. Ok, sa se yon plastik. Yon plastik. Ok. Pou si l twalèt. Si l tata, ok. Lè l tata pou yo mete anba do l. Ok. Apre sa, bibwon yo m konnen yo ka chode yo lopital la, m pote 1, 2, 3 bibwon. M pote yon ti piti, ok, ti piti sa, si sa rive ke m pa konnen si y ap ba l lèt, si, m pa konnen. Paske mwen vle ba l ni lèt, ni lèt mwen avèk lèt y ap preskri l lan. M gentan konnen lopital la p ap vle preskri l lèt, ok. Depi m gen lèt la, yo ap vle. Sa e premye bibwon an. Apre sa, m pote yon lòt bibwon konsa, ok. M panse y ap chode l. Depi yo ta mande m pou m ba l lèt, y ap chode l, ok. Apre sa, m pote yon lòt bibwon. M vrèman renmen bibwon sa. Paske l fèt tankou yon kouwòn, nou ka wè sa, li gon yon kouwòn sou tèt li. An total, m pot 3 bibwon, yon ti piti, yon mwayèn epi yon gwo. Ok, bon, m panse m montre nou nesesè yo. Kisa ankò? Ok. M pa gen anyen ankò. Ok, guys. M panse m pot sa k vrèman, vrèman, vrèman nesesè yo. Si nou menm nou wè gon bagay ke m pa ajoute, na fè m konnen. Ok? Men m panse videyo sa ap ede anpil, anpil nan nou ki pral manman. Ok? E m ap di nou mèsi paske nou t ap, pandan m ap fè videyo a, m ap tou fin ranje yo. M ap di nou mèsi paske nou t ap gad videyo a. M swete nou pataje l. Bon, pandan m ap mete, reranje rad yo la, fò m tou mete rad pou yo mete sou li anvan anlè. Papa l sot di m, lè yo mande m rad, ki rad pou m bay? E m vle pou l bay ti rad ke m bay fè a pou li a. Ok guys. Se rad m bay fè pou li a pou yo bay anvan. Paske m bay fè l spesyalman pou Petit Prince. Baby care, ok? M bay fè l spesyalman pou li, donk fòk se li pou papa l bay anvan. Ok? M pral remontre nou ti rad la paske nou menm tou si nou bezwen fè, nou ka kontakte m pou nou fè l. Ok? Ban m remontre nou. Li vini ak sa. Nou wè? Pou mete nan men l, pou pa manyen ti po l. Li vini ak sa. Ok? M pa vin kite nou wè nou an. Li vini ak sa. Ok? Epi li vini avèk sa. L ap gen yon ti babotez anba l. Vrèman cute. Se li pou li mete anvan. Ok. Ok, ok, ok. Mete l anlè. Just pou lè papa l jwenn li pou l. Sa se papye lopital yo, ok. M ap mete l nan valiz la tou. M ap mete l nan valiz la pou nou pa bliye l. Lè yo mande kèk papye, ok. Lè yo mande kèk papye, la gen yon lòt anvlòp m ap mete l nan, m ap mete l nan valiz la. Oh, m manke bliye ti sa wi, guys. Ok, m ap mete l la. Ok. Ok. So, se konsa m prepare valiz baby care pour mon cœur. Depi jou a rive la gras Bondye pou mani bap, pou papa l bap, nou pran valiz nou, pou nou vòltije nan lopital la. Ouy. Ok, apre sa m pa konnen guys, ki videyo nou ta renmen m fè pou nou, si ta gon videyo ke nou ta renmen m fè pou nou, nou ka di m sa nan kòmantè, ok? Nou ka di m sa nan kòmantè. So, zip la fèt konsa, guys. Fè atansyon. Ok. E vwala. So, nou konnen l fò m met fen nan videyo a paske gen lòt moun k ap dòmi. Ok. So, se jan m di nou an, m espere nou te enjoy ti videyo a. M gen yon lòt videyo pou m fè pou m montre nou kisa ki nan valiz pa m. Kisa m mete bagay sa yo nan valiz pa m. M ap pote l pou nou trè, trè, trè pwochènman. Ok? Nou wè vant lan? M espere nou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye abòne, like, epi share avèk fanmi w, zanmi w. Ok, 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 ok. M renmen nou anpil. Sipòte m paske m ap fè anpil efò pou m poste videyo pou nou tanzantan. Ok? So, yeah! M ap met fen nan videyo a. Èske nou wè figi m chanje? Figi m kòmanse chanje, m pa konnen si e mwen k wè sa oubyen nou wè sa tou. Men ti boul vant lan. Ok. Bisous à vous, pòte nou byen, epi enjoy ti vlog la, ti videyo a. Ok, mèsi a ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, mèsi a ou menm ki te la depi lontan, ki fèk la, m pa bezwen konnen. So, bye! Ban m wè, m kòmanse videyo a, ou wè mwen telefòn. M kòmanse videyo a 1 è 7, nou wè? Èske nou wè? 1 è 25. Li egzakteman 1 è 25 m fin fè videyo a. Bye mes amours, n a wè nan yon lòt ti videyo. Bye!